Ok, Jacques José, ou an dirèk. Ok. Wi. M mande nou yon chans, ravisè yo. Silvouplè, Belinda, lage l pou mwen non, silvouplè. Yo nou kenbe. Menm lè w wè nou, menm lè w wè li bèl, li anfòm se vre, li gen bon koulè. Se pa mwayen l genyen non. Se efò manman m ap fè avèk li wi fanmi m yo. Se pa mwayen nou genyen non ki fè w wè, ki fè w wè li nan lari a. Nou pa gen mwayen non. Aktyèlman la, manman m tande nou kenbe l, yo kidnape l. Sezisman pran li, li mouri. Silvouplè, ba nou ti chans. Nou pa gen ase mwayen, nou pa gen anyen nan men nou, nou ta di nou pral peye nou. Nou pa gen nan men nou, silvouplè, ba nou chans non. Men aktyèlman manman nou lopital la. Manman nou, manman nou nan mòg, manman nou nan mòg la, li pa gen anyen nan men nou pou nou ta lage l. Menm lè w wè nou wè l jòn, se pa gen anyen li gen anyen nan men l non. Li fèk antre nan yon ti travay, nan fakilte li ye wi fanmi m yo. Mande nou yon chans, ba nou chans pou mwen non fanmi m yo silvouplè. Nou gen fanmi tou. Nou gen fanmi, nou gen ras, nou gen kouzin, nou gen manman, nou gen frè, nou gen sè. Tanpri, m mande nou chans pou Belinda. Silvouplè, ban nou chans pou Belinda non, silvouplè. Se ti sè m li ye. Ban m yon chans non avèk li. Manman m deja nan mòg deja. M pa gen mwayen pou nou ta ede l, pou nou te ka fè antèman l. M pa bezwen di w si nou ta gen kòb nan men nou pou nou ta bay, pou nou ta bay ravisè yo. Tanpri, m mande nou yon chans. Ban m yon chans, silvouplè. Men mwen. Men mwen, m se yon endikape m ye, ti sè m li ye. Bon, m pa bezwen di w se mwen ki t ap makòp li lè l te piti. Silvouplè, ban m yon chans non ravisè a. Li pa gen mwayen nan men nou, nou pa genyen. Papa nou, li menm se efò l ap fè, se yon bòs mekanisyen li ye, podyab, e pa tout lè l jwenn ti djòb, e pa tout lè l jwenn travay. Nou pa gen anyen nan men nou. Tande frè pa m yo, m mande nou yon chans, silvouplè, pou Belinda. Ba nou chans pou Belinda silvouplè. M mande nou yon chans pitye. Pitye pou li. M mande nou pitye pou li. Nou gen fanmi tou. Nou gen fanmi. Jezi, Jezi te padone pa nou menm lòm ki pou nou pa padone. M mande nou yon chans silvouplè. Ravisè yo. M konnen nou gen fanmi tou. M mande nou yon chans. Aprè sa, lè nou fin lage li, m ap moute sou rezo sosyo, m ap remèsye nou anpil. Bokou, m mande nou chans. Silvouplè, lage l pou mwen, silvouplè. M mande nou chans. Silvouplè. Mèsi anpil. M konnen n ap lage l, m konnen nou se yon chè imen nou ye. Nou se yon chè, nou se yon chè imen, menm san nou ye. M mande nou chans pou Belinda, silvouplè. Ba nou chans pou mwen non. Lage l pou mwen non. Men manman nou nan mòg pou l vin pou l ka vin antèman manman an. Pou l ka vin antèman manman an. Men papa m aktyèlman la, papa m kouche sou do lopital. Papa a. Papa kouche sou do lopital wi fanmi m yo. Ba nou chans non. Si m pèdi papa, si m pèdi manman m pèdi papa m. Nou mele wi, nou fele wi. M mande nou chans. Silvouplè. Lage Belinda pou nou. Timoun Jakmèl li ye. Timoun Jakmèl li ye. Timoun la nan rakèt. E pa yon kote depi w se moun Jakmèl ou pa ka pa nan rakèt. M mande nou yon chans. Lè fini si nou moun Jakmèl tou nou pa ka pa rekonèt mwen tou. Si nou konn abitye vin premyè me, 30 avril pou kanaval, nou pa ka vin nou pa konn andikape a. Silvouplè m mande nou yon chans. Silvouplè, ban m yon chans, ravisè yo. Men papa nou la pou men papa nou la lopital Sen Michèl, Jakmèl. M mande nou yon chans. M pa ta renmen pèdi papa m. Si m pèdi manman m, m pa ta renmen pèdi papa m. Ni m pa ta renmen pèdi sè m tou. Se li k tout mwen. Anpil moun k ap gade w la. Anpil moun, m mande nou yon chans. Silvouplè, lage Belinda pou mwen, silvouplè. M mande nou yon chans. Lage l pou mwen. Ban m yon chans non. Silvouplè. M ap retounen, m a remèsye nou ankò pou nou sa nou fè pou mwen. Menm lè m pa gen mwayen pou m ede, m pa gen mwayen pou m ba nou, men Bondye ap remèt nou sa, ap ba nou rekonpans lan. Silvouplè, pitye pou li, gras pou li, gras ak mizèrikòd pou li, pou Belinda, timoun Jakmèl li ye. Menm lè nou wè l jòn, se pa mwayen l gen nan men l. Se lekòl li ye, nan fakilte l ye. Li fini lekòl isit, nou voye l Pòtoprens. Ou konprann? Nou voye l Pòtoprens la l aprann. Men se pa mwayen l genyen. Menm lè nou te wè l kote l te ye a, men se pa mwayen, se efò n ap fè. Men aktyèlman la, papa ki t ap ede l la, men papa kouche sou kabann lopital. Lopital Sen Michèl. M mande nou yon chans. Silvouplè, ba nou chans pou mwen, silvouplè, ravisè yo. M konnen nou gen fanm bò kote nou tou. Medam yo ki bò kote nou an, ki bò kot gason an. Ban m yon chans, silvouplè. Nou gen manman tou. Nou gen sè, nou gen kouzin. Ban m yon chans pou Belinda, tanpri. Gras pou li. Pou l vin, pou l ka vin antèman manman l. Ban m yon chans, manman l gentan mouri deja. Li gentan mouri deja, ba l yon chans pou l vin antèman manman. Silvouplè. Men mòg la la aktyèlman la nou pa gen mwayen pou nou bay mòg lan. Ou konprann? Se la lopital Sen Michèl manman ye. Nou pa gen ase de mwayen. Menm lè nou wè, menm lè nou wè l konsa, se pa mwayen l genyen. Se fre kòmsi yon jèn moun, se yon jèn fanm li ye, li pa ka mache sal, li oblije fre. Men se pa genyen l gen nan men l. Se yon pitit malerèz menm jan avè nou l ye. Se yon pitit geto l ye, menm jan nan geto l sòti tou. Se nan geto l sòti. Li pa yon pitit boujwa, li pa yon pitit gran nèg li ye. Se yon pitit menm jan avè nou, nou menm. Nou menm tou kote nou ye a, nou konprann tout bagay. M ka konprann se travay n ap travay, se vre. M konprann nou. Fi a di, mwen m pa kont nou de sa n ap fè a, men kanmenm m mande yon chans pou li, pou Belinda. Manman gentan kouche sou, manman gentan kouche deja. Manman gentan mouri deja. Men papa rive aktyèlman la, papa, men papa lopital. Papa lopital, m mande nou chans pou Belinda mwen silvouplè. Ba nou chans pou mwen silvouplè, m mande nou chans, gras pou Belinda silvouplè. Ba nou chans pou mwen, lage l pou mwen silvouplè. M mande nou chans pou mwen, pou Belinda silvouplè. Manman mouri, ba nou chans pou l vin antèman manman l. Aprè sa m a remèsye nou. Mèsi bokou. M remèsye nou anpil. Fè kè m kontan. Mèsi anpil. Se frè l, se gran frè l. Oke, mèsi anpil. Wè men li menm, son endikape li ye, wè menm, men li. Wè li, pa ka ba anyen se li tout mwen. Ok fanmi m yo, m remèsye nou anpil. Tout moun ki wè pataje sa avèk nou. Silvouplè pataje videyo sa pou mwen silvouplè. Pa kenbe l pou kont nou. M konnen, m konnen lavi chè nou gen fanmi tou. N ap konprann mwen pou jan m pale avè nou. Se nòmal e sitiyasyon peyi a k mete nou la, e pa fòt nou. Se sitiyasyon peyi a. Mwen m pa kont nou de sa n ap fè a. Ou konprann? Se sitiyasyon peyi an, se gouvèlman k mete nou, mete peyi a nan eta li a. Men m pa kont nou de sa n ap fè a. Men ba nou chans pou mwen, silvouplè. Ok, mèsi bokou. Mwen remèsye nou. Apre sa, lè l lage vin antèman manman, m a remèsye nou ankò. Mèsi bokou. Pa bliye pataje videyo sa pou mwen, silvouplè. Non pa m se Jacques. Ok. Pou Belinda tou. Mèsi anpil. Wè, wè, men son endikape m ye. Tanpri, ba nou chans pou mwen. Silvouplè. E pa fo endikape a, non. Ay bon endikape a. Wè men mwen. Bon, zanmi, zanmi. Moun kidnapè yo, m konnen n ap mande yon chans pou mwen tou. Zanmi fanmi l yo, zanmi fanmi l yo, n ap mande yon chans pou mwen silvouplè. Bay Belinda yon chans silvouplè. Ba l yon chans pou mwen. Li pa gen anyen nan men l. Kòm se yon jèn fi li ye, se nòmal li mete l fre. Li mete l fre nòmal. Mèsi anpil.